Alo Rigolo, how you doing? Everything good, everything well, very well. You know, e fòse m fòse pale kreyòl. Fòk m pale kreyòl paske w konnen m poko fin blan nèt. M gen figi ak fin blan. M gen figi ak fin blan Rigolo, men pwoblèm ki gen anba kou a on ti jan rebèl, mwen gen zong mwen epi m gen kakòn jenou m on ti jan rebèl. Depi lè m fin kòmanse pase krèm ou voye pou mwen an. Kiyès ou konnen k bezwen zanmi m? Dimitri. Dimitri bezwen zanmi m kounya. Epi, sa w konnen k pase, Apèd bezwen zanmi m tou. Lè m voye je m wè Boulos rele m, kilè Boulos te gen nimewo telefòn mwen Rigolo? M wè pou ki rezon bezwen milat la. Kounya kiyès ou konnen k rele m? Ona, Ona mande m si m pa bezwen lajan prete Rigolo. Wi! Ona mande m si m pa bezwen lajan prete. Mwen menm, ou konn pwoblèm m genyen? Ou wè koulè pa m nan, s on koulè tchanis. Si w pa t al tchana, Rigolo, nou te pran nan cho, wi. M vin wè pou ki rezon w bezwen milat. Si w wè jan m bo ti gason. Rigolo, m pa konn sa pou m fè ankò! Bon, Rigolo, m byen pase. Monchè, krèm nan byen bon. W ap wè m gentan wouj alasegond. Kounye a m gen zong mwen yo la ki yon ti jan ap bay pwoblèm, ki yon ti jan bagay, m pral jere sa. E pap gen griyen dan ankò, m ap kontinye kreme Rigolo. Rigolo, si m ta di w, e pa ti milat non, m depase milat. Ou menm wè w te di konsa w te bezwen menm jan avèk patwon Dimitri. Men mwen menm, m depase Dimitri. Woy! Poukisa n ap chache m nan pami moun nwè yo? Poukisa n ap chache m nan pami moun nwè yo? Non, Rigolo, m p ap fin di sa nèt non. Zòtèy mwen poko fin bon, kakòn je non m poko fin bon. Men, an, ou menm tou, e konsa w ye? Ou genlè poko, a mwen m pa nan griyen dan. Jan m ye a, m di l jan m ye a, Rigolo. Pa chache m nan pami moun ki nwè yo ankò! Bay Rigolo, e se sa m te gen pou ou. Bay!